Kesyon MINUSTAH a, nou reponn li deja. MINUSTAH li menm, li gen yon plan de retrait. Dènyè kesyon, ok. E MINUSTAH a gen yon plan de retrait pou, k ap kòmanse an 2012. E li ale sou 3 zan. Byen si, fòk nou menm nou mete nou a la wotè pou n ka pèmèt li, pou n ka pèmèt li ale. Ki jan pou n pèmèt li ale? Se jisteman pou n mete fòs pa nou an sou pye. E fò m di nou ke souvan, m te konn ap tande y ap kritike MINUSTAH a, jiskaprezan mwen travay avèk yo, mwen vin konprann ke siksè MINUSTAH a, se lè l ale epi l reyisi e sa l travay li te fin fè a wi, se lè sa l ap ka pale de siksè. Donk MINUSTAH li menm tou, li konprann ke pou l ka di ke misyon l lan te yon siksè, fò l reyisi l pou l ale. Donk MINUSTAH konnen l pa vin pou l rete, m panse ke lidèchip ayisyen an pa akonpaye MINUSTAH nan travay li, ki fè ke vin manke rezilta. Pou egzanp, nou ka pale de yon prizon ke yo konstwi, m kwè se nan vil Hinche, ki pare pratikman depi tanto 1 an, si m pa twonpe m, daprè enfòmasyon ke m resevwa. E poutèt yo manke yon baryè sèlman, prizon sa a pa fonksyonèl. Yon prizon, m pa pral di modèn jan w konn wè yon prizon aletranje, men ki sètènman pi pwòp, pi modèn ke Penitansye Nasyonal la. Donk, m kwè gen yon mank de lidèchip, yon mank de bòn volonte, yon mank de akonpaye MINUSTAH nan travay ke l ap fè a. E nou menm, m panse ke n ap vini, nou vle jwenn an tout moun des partenaires de telle sorte ke nou ka jwenn rezilta pou popilasyon an. Haiti Gold, oil, gaz, yes, nou tande. Mayisad, pa egzanp, nou te pase, tout moun konnen nan vil sa a gen lò, gen kwiv. Ankò yon fwa, èske nou janm gen yon bon ministè dè min? Èske nou janm, nou menm Ayisyen, panse a eksplwate resous sa yo ke n genyen an? M pa kwè ke n janm panche sou sa. Pa kont, m kwè ke nou konn kite lòt moun vin eksplwate richès nou. Donk, sètènman, gen rimè ki di ke gen petwòl ann Ayiti. Donk, on aura la confirmation yon fwa ke n ap nan pozisyon pou n konnen.